Fò n bay otis la, ok? Fò n fè yon ti kanpe. Ou konnen fò m ranje kamera m mwen menm. M ap bay de pitit. Non. Men? Naël, fon ti vire, fon ti vire. Fò m vire, fò m byen ranje kamera Flo pou m vire. Pou moun yo wè. Pou moun yo byen wè. Kamera di m li p ap kanpe. Ok? Manman de pitit. E alò? Wouyy! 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 Nou anfòm. Ya se nou k ap fè koze Flo, pa gen 2, pa gen 3. Se nou k ap fè koze, se nou l ye nan moman. Ok. Non ma chérie ou anfòm. Bèl bagay. Ou mèt di sa w vle men se nou li ye. Ok. Map tande. Se manman pitit yo k ap fè koze. Map tande w Fedna. Si m pat gen rem, gen pitit, pat gen ap. Ok. Ban m ranje kamera byen paske nou konnen kamera m nan bay pwoblèm. Ok. Flo. Yes ma'am. Siw pat gen pitit. Ok. Si, ok, si w te gen pitit epi w pat marye avèk Guy Marlon, epi w te rankontre a Baky, epi Baky, Baky ta di w, Flo, pase nan DM mwen, m gon bagay pou m di w. Èske w t ap pase tousuit oubyen ke w t ap fè yon ti reflechi avan? E si w t ap reflechi, ak kisa w t ap reflechi avan w pase nan DM Baky? Timoun m gen esi la men Fednaelle fèm cho. Non pap cho non, paske sa son ti kesyon tou senp m poze w Flo, ok. Map gade nèg la tann mwen, attends moi. Ann ale Flo, ann ale. Li gon bèl bouch. Èske si m pale m ap fè peche? Flo, s on kesyon, donk ou ka, ou sipoze reponn tou paske ou te poze m kesyon an m reponn. But ou menm ou sipoze reponn. Ou poko reponn, ou vin sou mwen dabò. Mwen. Èske si m reponn, M te respekte mari m. Non, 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 but son sòt de jeu li ye, but nou mete Marlon de kote la. Pa gen Marlon la. Ok, so Marlon pa egziste kounya. Yeah. Ann pale de Flo ki ta gen 3 pitit epi kap vibe. On ti kote lal baw kout tòg la, ou konnen m renmen tòg. Oh non Flo, pa fè sa. Ou pa fè sa nan live la, man. Kite m gade l prive pito. Voye l voye l prive. Ou konnen m renmen tòg. Voye l ban mwen prive, pa fè m gade l nan live la Flo. Kèt, si m ap pase nan DM nan quick. Banm tou DM ni la. Nou konn sa sa vle di? Non, non, ou pa bezwen bay repons ankò cheri. Ou gentan di tout bagay. Handsome, he's real cute. Li trè cute, trè handsome. M renmen posture li, li gen bèl bouch. Gen de fwa l ba w konpa, so li fleksib, li Monchè si m pèdi ti bout sa. Pou express feeling mwen fò m lage ti anglè a, right? So, he's very charming. So, I guess, jan, kòman Rigolo konn di an, pou la nuit ou pou la vie. Sa w t ap fè? M panse l t ap pou lavi. Nou tande sa Flo di? Ami souple vin ranje sa mwen non. Nou tande sa Flo di? Donk Flo di tout bagay. Ou tout di tout bagay. Kounye a w ap reponn kesyon. Ki rezon k fè w renmen Wendy ou menm? Ou son chinwa tout nan zo. Non, fò m byen ranje kamera telefòn nan pou m reponn kesyon sa. Bagay la byen. Pase mo a. Fò m byen Fò m byen ranje kamera pou m reponn kesyon sa Flo. Non, lè m lage mizik mwen la trè byento, piga m ba w ap rap ladan l. Oh! Ah, pase m sou twa. Chérie. Dedouble. E Wendy k fè m aprann rap wi. Ou avè m nan TikTok? Hey! Ale non, eksplike m ou menm. Mwen renmen Wendy depi m kwè m te nan nevyèm ane, donk li te sòti yon albòm ki se, èske se yon mizik ki rele, ki se Dekontwole, Dekontwole, penenentin. Ou konnen lè w nan lise bagay sa w ap monte kamyonèt, donk mizik ap pase, e Wendy gen yon pakèt bèl kòmsi mizik li te fè, mwen toujou ap tande nan kamyonèt lè m ap sot lekòl. Dèfwa nou konn gen pwoblèm nou, m konn gen ti pwoblèm mwen, ou konprann lekòl bagay sa yo. Epi vwala ke m monte kamyonèt la m ap tande mizik li yo, epi m ap mande ki kòman atis sa rele bagay sa yo, konsa timoun yo ap montre m, y ap di Wendy se yon jèn, li te trè jèn nan moman sa yo. Donk y ap montre m li, y ap di se yon jèn, yon jèn, vin anmwey, se yon jèn bagay sa yo, m ap tande mizik li, li te vin sòti yon albòm. Epi premye fwa m achte albòm, li te vin ap fè vòt sinyati lan epi pandan m al lekòl yon samdi, m di m al lekòl, donk m pa al lekòl vre. M pa t al lekòl vre nan samdi an, m te jis ale pou m te ka al achte albòm Wendy an. Ok, donk mwen achte albòm nan, e konsa m vin ap tande e mizik yo. Men m pa t gen chans kòmsi pou m ale wè Wendy k ap jwe live. M poko janm gen chans sa pou m ale wè l k ap jwe live. Men chans mwen te gen se paske m te wè l jou li t ap fè vant siyati lan. Epi albòm nan m te achte an, m t ap tande mizik yo, m te vrèman renmen yo. Mwen renmen jan Wendy ye an. Mwen kòmsi m renmen atis lan e m renmen pèsonaj lan tou. Donk li se yon moun. Se li k atis lan. Se li. Se li menm ki atis lan. Se li menm. Donk li montre, li montre ke se li menm ki atis lan. E nan tout desizyon l ap pran kòmsi nan albòm l ap sòti oubyen ke nan fason l ap prezante tèt li sou rezo an, kòmsi w wè se yon moun ki planifye tout sa l ap fè. E se yon moun tou ki gen yon talan ki anraje. Sa se talan Bondye ba li. Mwen renmen atis la e map toujou renmen atis la peu importe wè lè kòmsi Wendy te malad la son bagay ki te fèm mal anpil m te menm fè wè pòs sa li toujou sou ni sou Facebook mwen paske m te poste donk e an gwo m renmen tou lè 2 moun yo m renmen atis la m renmen Pou lavi pou lavi. Oh pou lavi chino oh chinwa. Kontwole. Sorry guys, sorry. Yes. Dekontwole, dekontwole epi. So Wendy dekontwole w? Yeah, depi m wè l sèlman, depi m tande l ap pale sèlman, depi m tande l pral sòti yon albòm oubyen yon mizik, m tou dekontwole. Donk e tann m ap tann, m pa ka tann kòmsi pou m tande sa Wendy pral lage a. S on moun m renmen anpil, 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 m pa kache di w, s on moun mwen renmen. Ok, m renmen Wendy anpil, anpil. E m renmen anpil lòt atis, mwen renmen Wendy, pa gen a sòti de la chérie, non. Wendy bon bagay. Okidoki! Kiyès moun ankò? Ki lòt moun ankò? Nou pral pale de li. Ann pran 2 moun ki pa. Ann pran 2 moun. Ki 2 moun ou wè nou ka pran Flo? Antre, antre, sa se 2 moun ki rap, ann chwazi 2 moun ki fè konpa. Konpa. 2 moun pou rap. Oh nou gentan pale de 2 moun ki rap, donk fanatik yo kiyès nou, non, sak fè m tap souke kamera paske frè m nan tap ranje l pou mwen timoun. Donk se sak fè l tap souke men kounya li pap souke ankò paske ti frè m nan tap ranje l pou mwen. Kiyès nou wè nou ka pale de yo la aprè Trouble Boy? Trouble Boy. Trouble Boy la pa mal vre non. Non Trouble Boy pa mal. On bon ti nwa wi. Epi nèg nwa sa yo toujou yo toujou. On bon ti chokola. Ann lage nan konpa a kounye an. Genyen, nou genyen, ok, ann nou pran konpa, moun ki nan konpa dirèk, ansyen konpa. Ann nou pran Arly Larivière avèk Ti Joe. Ok. Sido or Rivaldo? Chwa sa fòkè. Wè mwen menm, bon, m se yon fanm ki tèlman bay pwoblèm nan relasyon nan sans ke m se yon moun ki tèktèk, m se yon moun ki toujou ap chèche yon zen, paske m pa ka rete san m pa fè zen an. M pa t ap pran Arly. Paske w ap wè se yon moun lè w ap pale avè l l ap inyore w. Lè w ap inyore m nan flo, donk ou eksite m pou m pale. Ou eksite m pou m pale lè w ap inyore m. Donk Arly Larivière, c'est sûr ke m pa t ap janm ka avè l paske w gentan yon moun lè w ap pale avè l, lè w nan diskisyon avè l, l ap inyore w. L ap inyore w cheri. Mwen m pa t ap kapab avèk Arly Larivière. E ou menm, kòman w t ap wè Arly Larivière? Ti Joe it is for you. No, no. Ok, ban m pale de Ti Joe. Ti Joe se yon moun m renmen anpil, donk m te gen chans rankontre l pandan plizyè fwa. E nan emisyon m t ap fè lè m t al fè lakay li. E mwen wè se yon moun kòmsi, apa de atis lan nou wè an, se yon moun ki jere vi prive l, kòmsi e fwaye l byen, trè, bon m p ap di trè byen, ann di byen. Paske mwen wè kòmsi jan li viv e jan li avèk pitit li, m te di w m te gen chans al lakay li, ok, lakay Ti Joe menm, pandan 2 fwa, donk mwen wè fason li ye avèk timoun li yo, avèk sèvant li, e fason li viv lakay li, li alèz nan kay lan, donk se kay li kanmenm, men kòmsi ou menm ki envite an pou wè jan moun nan ye lakay li, donk ou wè se yon moun kòmsi si w ta ansanm avèk li, ou ta fonde yon fwaye avèk li, donk w ap ka viv. Ok wap ka viv avèl bon apa de ti defo l ka genyen donk kalite an li li tap kache defo yo pou ou. Kalite a tap ase pou ou. Ya m panse ke nou tap ka fè yon 2 3 zan ansanm. Mwen menm m kapab di w, m pa konn vi prive yonn nan.